Telespektatè, non mwen se Raymond Cajuste, kowòdonatè inisyativ medyatik nan HAFI. Lè nou pale de inisyativ medyatik, n ap pale natirèlman de Pawòl Sante, yon emisyon ki vin jwenn nou pa Tele Kreyòl e chak semèn. E n ap pale tou de lasante an kreyòl ki broadcast chak semèn de 6 è a 7 è nan WRCA 1330 AM nan Cambridge. Jodi a, se yon gran plezi pou mwen, pou mwen vin nan estidyo a, pou mwen pale jisteman de World No Tobacco Day, jou ke le mond antye ap obsève pou yo komemore, pa komemore, men pou sèvi jou sa a kòm yon jou ke moun pa ta dwe fimen. Donk, jodi a, mwen gen nan estidyo a avèk mwen Max Gabriel, kowòdonatè pwogram de sesesyon kont tabak nan HAFI. M ap di Max bonswa. Max, inisyativ sa a, WHO, World Health Organization, te pran l depi an 1988. E konsa, chak ane yo voye l monte. E se yon bagay yo te fè jisteman pou yo te, kòm ta di, mobilize tout lidè entènasyonal yo, lidè mondyal yo, prezidan peyi yo, e non, e jiska chèf katye yo, si w vle, pou yo te mobilize tout lidè, pou yo te di, jou sa a, an nou mobilize tout moun pou yo kenbe jou sa a pou yo pa fimen. Avèk, jisteman, lide ke si yon moun pa fimen jou sa a, ou kapab petèt poze tèt ou kesyon an, èske ou ka pa fimen ankò? Kesyon m gen pou ou aswè a, jisteman, antanke kowòdonatè pwogram sa a, se ou ki te pwopoze m, anfen, e ki te mete m okouran de jou sa a, ki se 31 me chak ane, se konsa ke Òganizasyon Mondyal Sante pran pou komemore jou sa a. Kisa WHO, World Health Organization, te espere, e kisa ke l antann ke lidè jisteman kominote yo kapab fè, lidè mondyal yo, lidè katye yo, lidè espirityèl yo, kisa yo, ki apò yo ka pote a inisyativ sa a? Kankou yo toujou di, tout bagay se imaj. E lè w ap pale de lidè, tout moun se yon lidè ke yo swiv. Sa vle di, sa lidè an fè, li gen tandans kominike l avèk lòt moun. Pa egzanp, ou te gen lontan nan sinema, pa egzanp, pou yon aktè te byen parèt nan epòk pa l, li te konn sigarèt nan men l pou l te matche oubyen menm. Men sa pa chanje twòp, hein. Mwen aktyèlman kounye a, mwen aktè yo fimen anpil toujou. Se sa k fè mouvman sa enpòtan, pou konsyantize moun ki gen wòl sa yo, ki plizoumwen parèt nan piblik, pa egzanp, yon moun ke yo wè nan televizyon tout tan, yon moun, pa egzanp, ki sou podyòm tout tan, yon moun ki prezidan yon peyi, k ap pase mesaj. An nou pale de podyòm, pa egzanp. Nan podyòm, bon, fen, nan kominote Boston an, nou konnen ke tout lidè yo fèt gon podyòm. E mwen menm, m konsidere tèt mwen kon yon lidè kominotè, paske m gon podyòm, podyòm nan se televizyon an, podyòm nan se radyo an. E pastè legliz yo, prèt katolik yo, yo gon podyòm. Podyòm nan se chè yo, se la yo preche, se la yo pale avèk fidèl yo. Pwofesè lekòl yo, yo gon podyòm, podyòm nan se yo pwofesè, yo pale a etidyan yo. E mè de fami yo, pè de fami yo, yo gon podyòm, yo pale a pitit yo, yo pale a World No Tobacco Day. Kisa nou kapab mande lidè sa yo? An tout lidè yo, lè m pale de lidè, m pale de lidè kominotè, lidè espirityèl, lidè peyi yo. Kisa yo kapab pote pou mouvman sa a ka vrèman pran? Paske m kwè se yon mouvman ki, gen de moun ki di, a, li pa reprezante yon gran bagay, paske se yon grenn jou sèlman moun p ap kite fimen. Men ide a se ke si w kite fimen pou yon jou, petèt ou ka pa fimen jou apre a. Petèt ou ka pa fimen jou apre a. Epi, se konsa ou ka kite fimen tou. Ide an se fè, se mete yon sòt de, kankou sa rele, yon seed, kankou yon grenn. Yon grenn, ok. Nan may moun. Yon grenn ou plante. Egzakteman. Se kankou w ap revèse menm panse ki te fè w fimen an. Eseye pa fimen pou yon grenn jou. Wè ki benefis ke l ka ba ou, kijan ke w santi w lè w bò kote yon moun. Li fè w reflechi tou avèk bagay second hand smoke ki genyen an. Ou gen yon sòt de respè, yon sòt de reverans kankou menm si m fimen, se pa dwa m pou m fimen bò kote w. Men kesyon m te, èske w panse ke daprè ou, pa egzanp, yon pastè ki se yon prè, yon chè, l ap preche, ou panse ke li te do. E m ap pale presizeman pou pastè ayisyen yo, pa egzanp, paske nou sèvi yon kominote ayisyèn. Èske w panse ke yo te do okouran de inisyativ sa a pou ke prèch y ap fè petèt jis avan 31 me an, pou yo ta di, ekoute, fidèl, se tèl, tèl, tèl bagay k ap fèt 31 me, se yon jou de kote ke n ap eseye mobilize tout moun pou yo pa kite fè. Èske w panse ke yo gen yon wòl konsa pou yo jwe? Li trè enpòtan paske legliz fè pati de pwomosyon pou moun pa fimen. Paske legliz fè pwomosyon sante. E sante fizik fè pati de yon moun konplèt espirityèlman. Lè w espirityèlman involve nan legliz, ou sipoze pran swen de tèt ou, pran swen de fanmi ou. E youn nan rezon ki fè ke l enpòtan, se ke sante w, fason pou pataje amou w avèk fanmi w, se pou take care tèt ou. Paske si w pa take care tèt ou, ou pa ka take care fanmi w. Fason ke w pataje amou avèk pitit ou, si w ansent, se pa fimen. Fason ke w pataje amou w avèk madanm ou, se pa fimen bò kot madanm ou. Oubyen si l fimen li menm, ou ankouraje l pa fimen. Egzakteman. Se sa jou sa a. E kesyon ke m ta vle poze w kounye a jisteman, e bon, e paske bon m prezante w la, m di w konsa ke Marc Gabriel, kowòdinatè pwogram sesasyon tabak nan AFI, e natirèlman gen anpil moun ki wè w deja nan televizyon, ki tande pale de pwogram sa a nan AFI. Men pou moun ki pa konnen jisteman, kisa pwogram sesasyon tabak nan AFI ye e ki inisyativ ke w fè, kiyès ki fonde pwogram nan? Èske w ka ban nou fè yon bwosaj sou sa? Ok. Premyèman, fòk nou fè yon bagay ki klè. Gon diferans ant sesasyon avèk prevansyon. Avèk prevansyon. Ou menm se sesasyon ou prevansyon? Nou fè prevansyon. Ou fè prevansyon. Ah, eskize m. Nou fè prevansyon. Prevansyon. Sa di ke ou travay ak timoun. Se pou sa ou travay ak timoun yo, jisteman. Nou travay ak timoun, nou travay ak granmoun tou. Lè yo di prevansyon, se ke nou fè prevansyon kankou yon moun ki gen, yon moun gen dwa fimen, ou fè prevansyon a moun nan. Prevansyon ke ou fè avè l, se montre l ke sigarèt ka ba l kansè, sigarèt ka ba l, so, ou fè yon prevansyon nan sans sa. Epi, kounye la ou pran next step la avèk moun nan, gon seri de kote ki bay. Sa di ke w ap bay moun nan yon seri de edikasyon, se pou sa ou travay ak timoun yo, motive moun yo, ou motive moun yo pou yo pa kòmanse fimen. Fimen. Ou di mwens. Paske jisteman, yo remake ke se timoun ki kòmanse fimen, ou kòmanse fimen trè jèn. Yeah. Yo remake ke granmoun pa kòmanse Granmoun pa fimen. Depi ou pran 20 an, ou pa, ou pa, si w pa t fimen, ou pa fimen ankò. Ou pa fimen ankò. Ah, se yon gwo bagay. Paske timoun kòmanse fimen a laj de 13 an. A laj de 13 an, a laj de 13 an. Daprè survey ke yo fè. E lòt kesyon ke m gen pou ou jisteman nan pwogram, pou ane sa a jisteman, ane sa a, e chak ane jisteman, e World No Tobacco Day, anfen WHO toujou pran yon tèm. Alò se pou sa m t ap pale pastè de sesesyon, paske tèm ane sa a, se sesesyon li ye. Ki diferans jisteman gen ant sesesyon e prevansyon, pa egzanp? Premyè fwa, fò n gade istwa World No Tobacco Day. Pa egzanp, si w pase sou, you know, tèm ke yo te genyen yo, w ap wè Tobacco and Health. Dezyèm ane yo, yo vin fè The Female Smoker. Apre sa, yo monte, yo pase sou Youth, Tobacco Free Workplace, ok? Yo vin pase sou medya. So, gon sòt de pwogresyon k fèt pou yo vin rive nan yon pwen pou yo di yon moun kounye an la, kite fimen. Kite fimen. Stop. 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 Paske nou montre w tout sa ke sigarèt ka fè w e ki avantaj genyen nan kite fimen. Yes. Li vin fè l pa. E se sa ki enpòtan, jisteman, se ki avantaj ke w genyen. Paske lè w ap fè, mwen menm, se atitid sa ke m genyen, sètadi ke m se yon nèg ki, m se yon ansyen fimè, ki gen de fwa ke m relaps, men m toujou kenbe devan tèt mwen. E ou santi avantaj, paske gen yon bagay ki trè senp, pa egzanp, lè yon moun kite fimen, se gou manje ki chanje nan bouch ou, pa egzanp. Ou pran de gou ke w pa t, ke w te prèske bliye ki te egziste. Ou kòmanse fè nyans, pa egzanp, ant gou. Ou kòmanse fè nyans ant odè. Donk, gon seri de bèl avantaj ke w pran e ke jou sa a, si w kite fimen, ou ka fè eksperyans sa a. E se yon eksperyans ki pral vrèman, vrèman, kòman m ta di w, exciting. Pou di, oh! M te bliye odè bagay sa a, wi. E ou pa konnen se sigarèt la ki te fè w sa. Li gon boost, li gon booster tou ladan l lè w kite fimen pou yon jou. Se ke w fyè de tèt ou mantalman. Mantalman. Ke yon grenn jounen ou te gen fòs pou pa fimen. Ok. E m gen lenpresyon se sou sa, paske pa bliye ke apa de nikotin nan, ki adiksyon fizik la, pi gwo adiksyon se adiksyon mantal la. Adiksyon sikolojik la. Sikolojik la, yon abitid. Yon abitid ke w genyen. So, lè w pale ak yon moun, fò w fimen. Lè w gen strès, fò w fimen. Lè w pran kafe, fò w fimen. Lè w pran kafe, aprè w fin manje, fò w fimen. Si w fè tout bagay yo nan yon jounen, paske tout abitid yo, se nan 24 èdtan. 24 èdtan. So, si w ka fè 24 èdtan ou pa fimen, ou ka kite fimen. Ou ka kite fimen. Men goal. And you take it one day at a time. One day at a time. Max, monchè, mwen remèsye w anpil. E m si ke oditè yo ap sèvi ak enfòmasyon sa a, paske World No Tobacco Day, 31 me 1999, jan m te di talè a, sa fè prèske, sa fè depi an 88 yo kòmanse, donk nou an 89, 99 kounye a, sa fè 11 an. Se sa, hein? Yeah. Ban m di ke, m ta renmen di tou ke gen yon bagay k ap fèt nan Strand Theater vandredi de 6 è, ok, kote y ap bay anpil enfòmasyon non sèlman sou tobako, men sou kansè, sou tout bagay. Ok, lè nou di vandredi a, fò n di vandredi ki dat, paske w konnen pwogram sa se yon pwogram ke moun wè de lòt lè. Donk lè n di vandredi, li kapab moun, gon moun ki kapab wè. Vandredi anvan Tobacco Day, sa vle di vandredi k ap vin la. Vandredi k ap, bon, anvan le 31. Anvan le 31. Yeah. Chers auditeurs, mèsi de atansyon nou. Non pa m, jan m te di o debi, se Raymond Cajuste, kowòdonatè inisyativ medyatik nan AFI. N ap di tout oditè nou yo mèsi, n ap ba nou randevou semèn pwochèn pou yon lòt prezantasyon Pawòl Sante nan Tele Kreyòl. Bonswa. Bonswa.